Larisi, vil Sent Petersburg, Fò Militè Konstantin. Sa fa fòtifikasyon pou gwo moso atiyri te bati nan mitan 19èm syèk la. Deyò fò a pwoteje pa plak metal. Yo te fè yon tou nan zam an fè pou yon zamzam. Yo nan blòk granit yo te tonbe. Nou ka desann. Se tèt la nan metal kouvri ak penti. Men isit la te gen yon blòk wòch, metal ki anba pa te pentire. Gad nan kondisyon sa yo plak fè. Metal pa rouy. Metal la pa detwi. Tèt yon boulon ki kenbe plak fè ansanm. Tèt boulon egzagonal yo te pafè konsève fòm yo sou yon syèk ak yon mwatye. Tou trè dèd. Plak fè yo nan yon kondisyon ekselan. Metal la trè fò. Klima a degoutan pandan plizyè ane pa te afekte fòs metal la. Nèj, lapli ak dlo lanmè yo destriktif fè. Tren nan metal se fò ak dirab. Bann metal sa yo kenbe blòk yo wòch. Bann metal yo te fè tou nan 19èm syèk la. Nan sezon an cho, yo lave pa dlo lanmè. Flit soti nan vag yo frape metal la. Men, ansyen metal pa rouye. Sepandan, andedan fò a nou wè yon metal konplètman diferan. Trè rouye fè. Metal la andedan kay la epi kouvri ak penti a baz de. Men pwodwi metal rouye anpil. Gad ri sa a. Monn pou zamzam. Detwi pa korozyon. Rouye manje metal. Ros san pitye detwi fè sa a. Poukisa yon kalite metal rouye seryezman anba penti ak andedan kay la, men yon lòt kalite metal pa detwi pa imidite? Fè sa a bannan kabòn. Metal la pa rouye nan yon klima imid maritim. Men fè sa twò mou. Fè ak yon kontni kabòn ki ba pa kenbe tèt ak chay lou. Iron ak yon kontni kabòn segondè se pi fò. Estrikti fò ka fè soti nan fè sa yo. Men fè tankou rouye anpil. Diferan konpozisyon chimik nan fè. Sa a se sekrè a nan metal la nèrjave ansyen.